Premye tatou l te fè nan ponyèt li sa te rann li pèdi ponyèt li. Rafaela se non yon demwazèl ki rete nan vil Texas. Konsa l te dezespere yon jou pou l te gen yon tatou nan ponyèt li. Men se te lòd pou l te gen 18 an pou l te fè tatou sa nan ponyèt li. Lè lè a te rive pou l te fè tatou a, se te yon fèt pou Rafaela. Men sa te vin rann lavi Rafaela enposib. Rafaela t ap tann pou l gen 18 an pou l te fè tatou sa. Se konsa li te rive yon jou l te vin fè 18 an. Ok, lè l fè 18 an konsa, li te kontan anpil. Se konsa l te vin rankontre ansanm avèk zanmi l yo pou l te mande yo ki kote yo t ap rekòmande l pou l te fè premye tatou sou li. Konsa yo te rekòmande l gen yon mesye ki fèk rive nan zòn nan k ap fè tatou. Se konsa li te avanse dirèkteman, sa pa t mele l sa k ta pral pase, men l te fè tatou a. Lè l te fin fè tatou a, l te kontan anpil paske tatou a te bèl anpil. Men se aprè yon jou li vin santi yon tèt fè mal, yon gwo fyèv k ap monte sou li, li te cho anpil. Li te kouri ap panse pou l t ale lopital. Konsa l t al lopital, lè l rive lopital la, yo te etène l. Etène yo etène l, yo pa t ka dekouvri anpil bagay t ap soti sou li jou an jou, li t ap vin pi mal. Li te pase yon semèn konsa nan lopital la pandan yo te rekòmande l yon dyanotik paske yo pa t ka dekouvri anyen. Lè tout bagay te fin soti, egzamen te soti, lè doktè yo te gade mezanmi, tout moun te rele amwe, tout moun te sezi, daprè sa yo te wè se pa t on tatwaj sèlman. Abòne, pataje, like, kòmante pou tout rès videyo a.